pou rabese w, pou desann ou pou mande l padon. Si w santi nesesite pou padone l, ou padone l. Si w pa ka padone l, ou kite sa. Ou menm k ap gade videyo sa, se premye fwa ou tonbe sou chanèl sa, gon gwo benediksyon ki pral tonbe sou ou. Paske chak videyo se lò. Abòne pou toujou rete konekte ak chanèl sa. Mèsi. Devan lanmou, pa gen ni gwo nèg, ni gran fanm. Devan lanmou, pa gen gwo ponyèt. Devan lanmou, tout moun timoun. Devan lanmou, tout moun ka febli. Devan lanmou, fòk gen padon. Devan lanmou, fanm kriye, gason kriye. Devan lanmou, pa gen ògèy. Devan lanmou, pa gen atis. M pa ka konprann pou gen mennaj ou, ou renmen l anpil, se nòmal si w fè l mal, pou rabese w, pou desann ou pou mande l padon. Si w santi nesesite pou padone l, ou padone l. Si w pa ka padone l, ou kite sa. Pa gen rezon pou sa wè avèk zanmi ni fanmi. Alevwa rezo sosyo. Se vre, moun nan pa t dwe fè w sa, li pa t dwe aji konsa. Men w pa ka pran plezi w pou w ap pale l mal. Anpil moun k ap ri nan malè lòt moun pi mal pase l nan istwa sa yo, men yo jis kache pa yo a. Pa janm bliye yon vrè lanmou se respè, fidelite, fache, kriye, rebye, padon. Raple nou, chak moun gen yon moun li kriye pou li deja. Ou kriye pou mank de tan, ou kriye pou afeksyon, ou kriye pou jalouzi, ou kriye lè gen dout, ou kriye lè telefòn nan toujou gen kòd. Ou menm kriye lè w renmen yon moun twòp. E si w poko kriye nan lanmou, ou poko damou, ou poko jwenn moun pa w la. Mèsi. Di m sa w te renmen nan videyo sa nan yon kòmantè. M ap tann ou.